Nou pral di men mwen m ap di Blondedy madivinèz. Nou pa t konnen. Blondedy renmen fanm, li renmen gason. Mwen menm, mwen renmen gason. E alò? Se sè an Kris mwen ye. Nou mache nan menm legliz. Sè an Kris mwen Blondedy ye. Mwen s on masisi, l s on madivinèz ki renmen gason. Kisa? Sa k gen? E l di w pa di l te renmen fanm, li toujou renmen fanm. Men mwen menm, gen de bagay, l ap fè ti jwèt koken. Yo ka di l sa. A l ye yo pa ka di l la. Sa l ye? Bon e nan mitan moun li fè li, mwen di yo fè Djouly pase pou yon ti bouzen. E m ap redi l ankò, tout moun di l, Djouly pase pou ti bouzen. E sa Djouly fè a, sa yo fè Djouly fè a, l ap gen enpak sou fiti Djouly. Sa m di a m siyen dèyè l, mwen fini e mwen redi l ankò. Si nou.